sèm nan, yon ti vòlè k ap travay menm. Yo, e pou wè nèg la tou. Gade, gade, gade. Men misye, misye nan kou, pa ti vòlè, pa misye, men nèg la. Misye k nan sè w la. Bon, n ap bay misye, n ap bat misye, monchè. E misye m di k ap bay sè m nan pwoblèm nan, bagay sa, yon gran sè konsa ki gen avni konsa, men nèg k ap bay sè m nan pwoblèm nan. Sa a wi. Wi, misye k ap bay sè m nan pwoblèm nan. Koulè sa a k ap bay sè w pwoblèm. Mesye, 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 ou wè gen de sè w genyen vre, ou wè nèg la, men nèg k ap bay sè m nan pwoblèm nan. Mesye, li menm renmen, li renmen baz. Hein? Men w ap pale de renmen, li renmen w tou, w a di pou jwenn fanm renmen w menn. Ou ka wè maji misye fè pou sè m nan, wi nèg. Ki maji misye fè pou sè m nan, wi nèg. Maji, sa rele maji a menm. E kisa n ap fè misye menm? Yo, ban mwen menn. Kònyon. W pran sè nèg la, fucking. Men menn. Kisa n ap fè sa, mesye? Men nèg, kònyon. Yo, ban m, retire mayo sou, fè vit menn. Kònyon, mesye, w ap pran sè moun. Yo, di m a kisa w pran sè nèg la menm. Yo, a ki bagay menm ou pran sè misye? A ki bagay? Kòman w fè sè a renmen w la menm? On nèg konsa, sè m nan pa t ka renmen misye, monchè, ou pa wè se sanble nèg misye fè maji pou sè m nan. Yo, yo, ale nèg, ale. Yo, ale, ale menn. Ale menn, kònyon. Pa tounen la ankò, nèg.